Twazyèm nan se lanmou womantik. Lanmou yon moun genyen pou yon lòt sèks natirèlman. Mari ak madanm dwe kiltive toule twa kalite lanmou sa yo. Men gen yon katriyèm kalite lanmou ki. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se 10 kle pou yon maryaj dire. Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. 10 kle pou yon maryaj dire. Lè Bondye te marye premye gason an ak premye fi a, pa gen anyen ki te lese konprann inyon an t ap sèlman yon inyon tanporè. Adan ak Èv te dwe viv ansanm tout lavi yo ansanm. Yon maryaj onorab jan Bondye konsevwa l la se yon inyon yon gason ak yon fi. Se sèlman si youn nan moun marye yo oubyen toulède ta fè imoralite seksyèl Labib otorize divòs ak posibilite pou moun remarye. Èske li posib pou de moun viv ansanm ak kè kontan pou yon tan endefini? M kapab di wi. E Bib la endike de eleman fondamantal, oswa de kle ki pou rann sa posib. Si ni mari a, ni madanm nan itilize yo, y ap jwenn kè kontan. E y ap jwenn anpil byenfè. Kle sa yo, premye kle a se lanmou. Yon bagay ki enteresan, sèke Labib mansyone diferan kalite lanmou. Premye a se yon kokenn afeksyon, yon afeksyon pèsonèl yon moun genyen pou yon lòt moun. Se kalite lanmou sa ki egziste ant zanmi entim. Dezyèm nan se lanmou ki egziste antre fanmi. Twazyèm nan se lanmou womantik. Lanmou yon moun genyen pou yon lòt sèks natirèlman. Mari ak madanm dwe kiltive toule twa kalite lanmou sa yo. Men gen yon katriyèm kalite lanmou ki pi enpòtan pase lòt yo. Nan lang orijinal ekriti grèk la kretyen yo itilize l pou katriyèm nan, se lanmou agapè. Se kalite lanmou sa ki fè yo idantifye disip Jezi yo. Lanmou agapè sa pi gran pase lafwa ak esperans. Se prensip ki gouvène l, prensip ki sòti nan pawòl Bondye. Lanmou sa se yon sousi san enterè yon moun genyen pou l fè yon bagay pou yon moun oubyen pou l mete l dakò pou l viv ak yon moun. De moun ki marye dwe gen yon lanmou agapè youn pou lòt, yon lanmou ki pwofon, paske lanmou kouvri yon pakèt peche. Remake lanmou kouvri peche, li pa elimine yo, paske pa gen moun ki pa fè erè. Lè de moun marye, yo kiltive lanmou sa pou Bondye e yo kiltive l youn pou lòt. Maryaj yo ap dire e y ap viv ak kè kontan, paske lanmou pa janm fayi. Lanmou se yon chèn pafè pou inyon. Si w marye, ki jan ou menm ak konjwen w ka kiltive lanmou sa? Li Pawòl Bondye a ansanm, epi pale sou sa nou li a. Si de moun marye yo vrèman gen lanmou youn pou lòt, alò y ap gen respè youn pou lòt tou. E respè se dezyèm kle pou yon maryaj bay kè kontan. Yo defini respè kòm santiman ki pouse yon moun gen konsiderasyon pou lòt moun, santiman ki pouse l onore yo. Yo konseye madanm nan pou l gen gwo respè pou mari l. Si w vle onore yon moun, ou janti ak moun sa a. Ou respekte diyite l ak opinyon l, e ou prèt pou w fè nenpòt bagay rezonab li mande w fè. Moun ki vle gen kè kontan nan maryaj yo demontre respè pou konjwen yo. Respè ap ede de moun marye yo pou yo asepte pwennvi ki diferan. Li pa rezonab pou nou atann ap gen menm pwennvi sou tout bagay. Yon bagay gendwa enpòtan pou mari a, li pa enpòtan pou madanm nan. Men yo chak dwe respekte pwennvi lòt ak chwa lòt. Anplis de sa, yo dwe respekte diyite youn lòt, kit se an piblik, kit se an prive. Plis respè youn pou lòt, se de kle pou pèmèt yon maryaj reyisi. Mwen swete ou pataje videyo sa ak tout moun, kit ou marye ou pa. Ou ta renmen jwenn rès kle yo? Rete la touswit pou yon lòt videyo. Mwen renmen w anpil. A la pwochèn.